Videyo sa, mwen pral montre nou kòman pou pibliye videyo yo, pou kapab fè views e konsa tou, pou kapab ajoute monetizasyon nan videyo yo. Pa bliye pou pibliye yon videyo, lè w antre sou paj ou a konsa, w ap klike sou pwofil dabò. Lè w klike sou pwofil, w ap vin la nan ti sin plis sa, w ap klike sou ti sin plis la jan nou wè l la, men ni, w ap klike sou li. Lè ou klike sou li, si videyo ke ou pral fè a li menm, videyo a se sou ekran ou pral anrejistre l, ou ka fè videyo a 10 minit, ou ka fè l 60 segond, ou ka fè l 15 segond. Si w ap pran 15, ou klike sou 15. Ok, si w ap pran 60, ou pran 60. E si videyo ou pral pibliye a tou se sou telefòn nan li oubyen sou tablèt ou, kote ou prale, ou prale nan ti imaj sa w ap gade la ki devan dwèt mwen an, w ap klike sou li. Lè ou klike sou li, vwala, sa se videyo sa m ye, m pral montre nou kòman pou nou pibliye l ak monetizasyon, m ap klike sou li. Mwen. Apre mwen klike nan pati sa, videyo a moute konsa, m ap ba li sou siguiente, ok, m ap ba li sou siguiente. Epi pou m ka pibliye l. Mwen klike sou siguiente. Sa vle di siguiente a vle di a kontinye. Donk lè m fin rive la, m kanpe la. M poko pibliye videyo a non. Y ap rele, yo gon bagay yo rele minyati. Minyati a men kote w vin mete l se la kote ki make edit, editar portada. Yes. Mwen, bon m wè si m fè imaj la parèt pi byen. Paske li parèt yon ti jan flou. M soti l sou li pou m ka antre ankò, pou m wè si l parèt byen. Ya, w ap ekri sou kote ki make editar portada. Lè ou klike sou li, men kòman l ap vin moute anba, konsa. Mwen pral mete yon minyati. M pral mete yon minyati. M ap chwazi minyati sa. Ann pran egzanp, m chwazi sa. Epi m ap klike ladan l, anlè a, m ap ekri sa m pral ekri a. M pral ekri bagay yo te byen pase. Ann pran egzanp, bon, m mete l an majiskil. Bagay yo, padon. Bagay yo te byen pase. Ok. Lè m fin mete minyati sa, kisa m ap fè? M ap vin anlè a, ki di listo. M ap klike sou listo. M pa konn nan ki lang ou gen telefòn ou an. Mwen klike sou listo. Lè m klike sou listo, li gentan gen minyati a. Kisa m ap fè kounya la? M ap guardar minyati an. Mwen gentan sere l. Si w ap gade, w ap wè l tou gentan gen minyati a ladan l. Ok. Kounye a, kisa m ap fè? Pou w ajoute monetizasyon nan videyo a, men kote w ap vini. W ap vini la. Ni nan pati sa ki di, aviso sobre el contenido. Nan premye pati sa ki anlè a, men ni premye pati sa, w ap klike sou li. Ok. Lè w klike sou li konsa, l ap voye w nan pati sa. Ann tann pou n wè. Ou wè kote l voye nou? Lè l voye w nan 3 opsyon sa yo. 3 opsyon sa yo, men kòman yo ye. W ap klike sou premye opsyon an anlè a. Ou klike sou premye opsyon an. Apre w fin klike sou premye opsyon an, kounye a w ap desann nan ti kazye sa a, nan dezyèm opsyon an, w ap klike sou li. Ya, men kisa l di? Li di, èske w ap pwomote pwòp biznis ou oubyen w ap pwomote yon lòt biznis pa moun? Ok? Èske w ap pibliye yon lòt biznis pa moun? Kounye a, kisa w, lè w fin fè sa yo la, kounye a w ap desann sou katriyèm pati a. W ap vole twazyèm nan. Ok? W ap janbe twazyèm nan ki se sa. W ap vini sou katriyèm nan. W ap klike sou katriyèm nan. Lè w klike sou katriyèm nan, kounye a la, si w ap swiv la anba, li di 7 jou, 30 jou, 60 jou, 180 jou, 365 jou. M ap vini la, m ap pran 365 jou a nan bò isi an la. M ap vin la, m ap pran dènye pati anba a, ki se 365 lan. Mwen klike sou li, lè m fin klike sou li, mwen otorize l. Lè m fin otorize l kounye a, m ap sere l, ki se guardar l. Mwen sere l, epi m ap kontinye, ki continuar. Ok. Kounye a la, ou ka toujou tag zanmi w. Lè m di tag zanmi an, men kote w prale pou tag zanmi w. Se si w vle mete lòt hashtag, ou ka toujou mete non kont ou a anlè a la. E konsa tou, ou ka jis nik tag zanmi. Men kote w pral tag zanmi. Nou wè li? La, mwen pral tag premye zanmi sa k anlè a, mwen klike sou li. Mwen gentan tag li nan videyo a la. M pral retounen tag lòt moun toujou. M ap tag lòt moun toujou. M ap klike, m ap tag moun toujou. Men ni w ap tag moun. E donk pou tag la, ou wè kote ki make awoba, w ap klike, depi w klike sou li, oubyen bò isi a tou. Hashtag, ou ka mete hashtag bò isi an. L ap pran yon lèt e yon lèt nimewo, lè w fin mete l, ou ka toujou mete Ayiti, padon, Ayiti. Ok, e Ayiti. Lè w fin pran Ayiti, ou gen dwa chwazi pran youn. Yes, m ap kite l konsa. Epi lè m fin mete l konsa atò, pa gen pwoblèm. Mwen fè yon bak. Mwen prale kote k make Más opciones. Lè m klike sou Más opciones, m ap klike sou li konsa. Lè m klike sou li konsa, men yon lòt estrateji m ap ba nou. Lè w ap pibliye videyo yo, depi w ap fè videyo orijinal, gen de pati ou pa sipoze gen yo aktive. Ann pran egzanp. Pati Duo sa a, wè li, men ni, pati Duo a timoun m ap dezaktive l. M ap dezaktive l, mwen fè yon ti poche l dèyè pou nou ka wè l. M ap dezaktive pati Duo a. M ap dezaktive pati Pegar la. Men ni, Pegar. Pati sa yo m dezaktive a, se yon pati pou moun pa pran videyo m nan al poste l sou lòt paj pou m pa pèdi vizibilite. Pase imedyatman moun nan ap pran videyo al poste lòt kote tankou videyo la vin konfond kounya. Ok. Lè w fin fè sa, pa bliye la w ap vini w ap jwenn kote sa k make kontni kalite. Men sa w ap fè. W ap, ban m moute l anlè pou n ka wè l. W ap dekochte l e w ap rekochte l ankò. Sof w ap sèlman genyen, bon, m dezaktive opsyon sa a tou, m bliye m pa t wè l, ki se opsyon pou pèmi yo e mete l sou istwa. Ok. Lè ou rive ou fin fè bagay sa yo, kounye a w ap vini w ap pibliye videyo. Ok. Videyo ap pibliye la. Videyo ap pibliye. Lè l moute konsa, kisa m ap fè? M ap vin la, m ap di non, m ap cancel, m ap cancel pati sa. Si toutfwa l ta fè w sa tou, ou ka toujou vin la, ou cancel li. Ok. Jan n ap gade a la, videyo a gentan fin moute. E se sa, jan nou wè a la, videyo a fin moute. Pa bliye m pral montre nou lòt opsyon toujou nou sipoze dezaktive e aktive tou. E videyo a gentan fin moute jan m di nou an. Men sa k pase. Men videyo a. Men ni men minyati a m ap di nou an. Èske nou wè kòman minyati a rete? Men kòman minyati a rete. Kounye a la, kisa ou pral fè apre ou fin fè sa? Ou pral anlè a, ou pral nan 3 ti pwen sa yo ki anlè a. W ap klike sou li. Ou prale nan paramèt, nan lang pa m nan li di ajuste, paske mwen gen l an espanyòl, m ap klike sou ajuste, ki se paramèt. Lè m klike sou li, mwen prale kote ki di liberar espacio. M panse an l ap di nan pa w la, si w gen nan franse, l ap di libere espas. M ap klike sou li. M ap klike sou libere espas. Apre m fin pibliye, sa se apre w fin pibliye videyo a. Lè w fin pibliye l, kounye a w ap vin w ap klike la anlè a. W ap vaciar caché. Sa vle di, w ap elimine tout sa k nan kache a. Ou fè sa, epi w vin anba, ou fè menm bagay la ankò. Ou elimine descarga. Ou fè sa. Apre sa, se tann rezilta videyo. Tann rezilta videyo. E mwen espere ke nou te swiv videyo a byen. Mwen pral prezante yon lòt videyo pou nou ankò. E pa bliye mwen di nou m ap kreye kont vèsyon monetizasyon an pou tout moun ki abòne avèk chanèl YouTube mwen an. E si n ap gade TikTok mwen, TikTok mwen an se yon TikTok e vèsyon monetizasyon an, n ap gade nou wè ti valiz wouj la ki anlè a men ni. Sa vle di sa se pou TikTok Shop li ye timoun. E se pou li nou genyen. Depi w wè l la se paske kont ou a se yon kont ki e kapab fè TikTok Shop sou li. Ann pran lòt egzanp ankò. Si m ta di m ap antre nan YouTube Studio. M ap antre nan YouTube Studio anlè a. Lè m antre la, n ap wè li make Programa Creador. Sa vle di pwogram de kreyatè. N ap wè nan vèsyon sa a, ou kapab travay avèk atis. Ok? E ou kapab fè plizyè bagay. Si m antre nan pwogram kreyatè a, m ap montre nou. E pa bliye m di nou sa, mwen kreye kont yo pou moun gratis. Ou menm ki pa gen vèsyon monetizasyon an, mwen kapab fè sa pou ou gratis. Ya, nou wè la, men sa ou sipoze konpli yo pou ka monetize a, men ni. Se genyen 18 an, epi 10 000 abòne, 100 000 views. Se sa TikTok mande w pou kapab monetize. Ok, se sa TikTok mande w pou kapab monetize. Pa bliye, e mwen la pou m sipòte nou. E nenpòt videyo nou bezwen toujou ekri m di nou videyo, di m videyo nou bezwen m ap fè l pou nou. E pa bliye tou timoun, an menm tan, depi w antre sou kont TikTok mwen an, w ap toujou wè logo YouTube la ki ladan l. Ou ka toujou antre ladan, depi w klike sou li, l ap voye w nan YouTube dirèk. Depi w sou TikTok, ou antre nan sa, w ap antre sou YouTube mwen an dirèk. E mwen t ap di m te gen, men m potko janm mete l, se kounye a m mete logo YouTube la, di depi w klike sou li, l ap voye w nan chanèl mwen an. Pa gen pwoblèm timoun, mwen panse se te yon plezi, n ap rankontre yon lòt pwochèn fwa. Aplike sa m di nou yo pou nou kapab fè views, pou nou kapab avanse. Donk sa se yon kont nèf li ye, menm si nou wè l gen pil abòne yo, abòne yo m mèt di nou se nan yon ti tan m fè yo, e se pa anpil tan. Jan n ap swiv lan. Aprè m gen videyo la ki vrèman mache, ann ale timoun, e nou konn jan sa ye. Antouka, pa bliye n ap rankontre nan yon lòt pwochèn fwa. E pa bliye si n ap swiv videyo sa la tou, sa se kote ke m t ap pale yè swa a, de yon videyo mwen te fè. N ap gade pou n wè, si n ap gade pou n wè byen, e, ya. Mwen remèt mwen avèk piblik la pou m ede nou, pou nou kapab travay an kolaborasyon. Lè m di mwen remèt nou, mwen remèt mwen avèk piblik la, men kòman l ye. Mwen deside ede moun Ayiti avèk Sendomeng pou m kreye yon kont vèsyon beta oubyen vèsyon pwogram de rekonpans la pou nou, pou nou kapab fè kòb. Mwen wè anpil jèn Ayiti ki gen talan. Mwen pa bezwen pale ankò, nou gentan tande sa m di an. Donk se sa m fè mwen menm, m ap sipòte moun ki pa gen vèsyon TikTok monetizasyon an. E antouka, nou tande l deja timoun, e mwen ale, m ale, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube lan timoun, gen videyo k ap vini toujou paske nou pare pou n ba w videyo. E pa bliye abòne epi pataje videyo a pou l kapab rive jwenn lòt moun tou. Pa bliye pataje l avèk zanmi w tou. Si w gen zanmi w kote w ap viv la ki pa gen vèsyon monetizasyon an, e keseswa peyi w ap viv la depi l pa elijib, fè m konnen m ap kreye l pou li gratis. Sof l ap pase nan chanèl YouTube mwen an, l ap abòne avèk mwen epi se sèlman sa. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochèn videyo. Mèsi.